Men kijan pou kreye yon kont Facebook pou fè lajan. Gade videyo sa jiska lafen epi w ap wè kijan ou ka kreye yon paj Facebook. Ou te gen yon pwofil Facebook deja, ou bezwen kreye yon paj pou monetize, pou fè lajan, pou fè abòne menm jan ak tout moun k ap fè lajan sou Facebook. Pa bliye Facebook bay yon gwo lajan. Anben vin kòmanse ansanm avè m. Ou wè la, nou soti sou Facebook, nou peze paj. Lè nou fin peze paj, ou wè l ap fè ti mache. Kite l fè ti mache a paske entènèt mwen yon ti jan lan. Ok. Nou wè la m gen 2 paj deja. M gen yon Lesage JF, m gen yon Lesage JF US. Men m pral kreye paj pou nou. M pral kreye paj pa nou. M pral kreye yon lòt paj. Ou wè m la nan kreye. Ou wè sa t make kreye anlè a, nou te peze l. La yo di m, èske se yon paj piblik oubyen yon paj pèsonèl? M peze paj piblik. Ay paj piblik pou tout moun ka wè l. W ap wè m koche paj piblik, ok. Yo di m swivan. M pral fè swivan. Gade byen mezanmi kòman nou ka kreye paj Facebook pa nou an pou n fè lajan. Se pa sèl atis sèlman, kèlkeswa moun ou ye. Ou wè Facebook ou ka lage kinenpòt videyo sou li, yo p ap di w anyen. Kounye a yo mande m ki non m ap bay paj mwen an. Gade byen. Ou ka rele paj ou a nenpòt jan w vle. Mwen menm m chwazi rele pa m nan Lesage JF Haiti. Ou menm ou ka rele pa w la jan w vle. Mwen m rele Lesage JF, m rele Lesage JF Haiti. Lesage JF Haiti. Gade byen. Men ou menm, ou ka chwazi non w vle, si se yon non biznis oubyen si se non pa w, ou ka ba li non w vle. Ok. Mete Lesage JF Haiti. Epi, m te al chwazi drapo Ayiti a. Men ak drapo Ayiti a, m wè yo pa vle ban m pase. Kounye a, malgre m mete la, m peze swivan. Yo p ap ban m pase. Gade byen. Ya, wè li ti ekriti wouj sa ki monte anba a, sa vle di yo p ap ban m pase. M ap neke etire drapo Ayiti a la. Ya, m etire drapo Ayiti a e m ap peze swivan. Epi dja, m gentan pase lontan. Kounye a la yo di w pou w ekri yon bagay. Ou wè nan kèlkeswa sa ou wè anba yo la, ou ka pran youn. Sante, bote, mizik, gwoup, sa, òganizasyon, abi, ou ka chwazi kinenpòt sa ki fè w plezi nan sa ou wè anba yo pou w mete anlè a. Si w pa vle chwazi nan sa anba yo tou, ou ka jis chwazi ekri yon bagay nan sa ou wè anlè a ki vle di. Si se videyo vlog w ap fè, ou ka toujou met videyo vlog. Si se videyo mizik, ou ka fè l. Òganizasyon, di non, likratif, ou ka peze l. Sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de ou menm. Kisa w chwazi mete. Paske l pa gon obligatwa pou chwazi youn dirèk. Sa k nan lide w, ou ka chwazi l. Wè la, m gentan mete òganizasyon bi non likratif, m mete mizik gwoup. Apre sa, yo mete pou m mete yon dènye anba. Mwen, sa yo pa enterese m, m etire yo. M pral mete, m pral ekri videyo vlog epi y ap ban m videyo vlog epi y ap ban m imobilye. Talè ou pral wè imobilye moute anlè a, ki vle di videyo vlog. Gade byen guys. E si w renmen videyo m ap fè yo, se jis abòne ansanm avè m, pataje videyo yo, kòmante, like. Si w bezwen fè yon lòt bagay sou telefòn ou, ou ka toujou di m, m ap ede w. E sa wè m mete la imobilye. Epi la, m pral peze kreye. Peze kreye, ou wè l ap mache. Ya. Kounye a yo di m promouvoir vos produits ou vos services. Tout sa ou wè n ap fè a la guys. Paj la gentan kreye lontan tou. Depi ou gentan fin met non, ou gentan fè bagay sa yo. Paj la gentan kreye tou. Kounye a la, yo di m créer du contenu et interagir avec vos fans. M pran sa anba paske se kontni m ap kreye, fè ti videyo pou fanatik mwen. M pran sa anba. Kounye a yo di pou mete bio, pou mete sit web. Sa yo, se si m vle. M desann anba, yo di m pa dwe disponib. Yo di m toujou ouvè. M pral mete paj mwen an sou toujou ouvè. Paske paj la dwe toujou ouvè. Oubyen ou ka kite l sou pa dwe disponib la tou. Sa vle di ou pa gon orè disponib, li ouvè l fèmen. Men si w vle ou ka mete l sou toujou ouvè. Epi, mache sa yo se si w vle mete, ou mete vil kote w ye, nimewo telefòn ou, adrès imèl ou. Si w vle ou mete yo. Si w pa vle, ou pa mete yo, w a mete yo apre. Mwen m pa mete pyès. M neke suivant. Men ni, Lesa JF Haiti. Suivant. Kounye a la, m pral mete foto pwofil, guys. M pral chache yon foto pou m mete sou pwofil mwen. Gade dezòd ki sou telefòn mwen, mesye. Nou konnen m pa anpil zen. Lè zen yo lage, sa k fè dezòd sa yo sou telefòn mwen konsa ye. M ap chache foto, m ap desann. Ou menm ou ka chwazi nenpòt foto ou vle. Mwen m te al chache foto epi wè l ap anrejistre la, l ap mache. Guys, gade video a ak anpil atansyon, gade tout sa m fè yo pou w ka kreye yon paj Facebook. Ou te gen yon pwofil deja, ou pa ka fè kòb sou li, men kijan m montre w pou kreye paj Facebook ou pou w ka fè lajan. Ak 5000 abone senpman ou monetize, sa w tande a se Facebook ki bay plis kòb ansanm avèk YouTube. Pral chwazi yon dezyèm foto ankò. Yon dezyèm foto, yon dezyèm foto. Dezyèm foto pou m mete sou gran pwofil la. Chwazi foto drapo Ayiti sa. M se Lesa JF Haiti. Dja l gentan la. Epi m pral peze suivant, guys. Al fè la. Ok. M pral peze suivant. Pou tout bagay fin ok nèt. Depi w wè m gentan met foto, paj la gentan kreye tou. Pa gen pale anpil. Gade byen, guys. Ok, kounye a yo di m pou m chache kèk zanmi. Alò, paj la fenk kreye la, m poko gen okenn followers sou li, m poko gen okenn abone bagay. Kounye a m peze, m ap kòche kèk zanmi m la pou m ka voye yo abone ansanm avè m. Sa se moun ki te zanmi m sou pwofil Facebook m te genyen an. Kounye a la, m ap peze ti kòche sa yo. Epi, pou m al peze sa anba a, epi envoyer des invitations de zanmi an, m peze l. Lè m fini kòche sa yo, m peze l pou moun sa yo ka wè paj la pou y al abone ansanm avè m sou, pou m ka kòmanse fè lajan. Gade byen, guys, gade byen. M peze anpil. Jiska prezan, m ap desann pou m peze toujou. Se konsa pou pran swen. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè anyen nan vi sa, fòk ou gen pasyans. Ya, m te fini, kounye a, m pral peze. Epi, ou wè l monte, avoir plus de suggestions. Si m vle plis zanmi, m ka toujou peze l tou. Si m pa vle plis zanmi, m peze suivant. Sa yo, m te peze plis zanmi an. M ap nèke peze kontinye paske m pa nan chache ankò. Sa se moun yo di m si m vle asosye kont mwen ansanm avè yo. Si m vle asosye kont mwen ansanm avè yo. Mwen menm m pa t vle asosye kont lan ansanm avè yo, m pa peze suivant. M retounen, epi la m pral peze suivant anba. Dja. Epi yo di m eta kont la byen bagay, m pral peze terminer. Gade byen, guys. Peze terminer. Epi se la m te kont la fin kreye. Ou menm ki ta bezwen kreye yon lòt bagay ou pa konprann, jis kòmante di m sa w vle.